Mezanmi, men nou. Tout moun sa yo n ap gade la, se moun ki pral wè Pwent Sab. Se pa fè nou k bon non, men konplètman fòk nou pase wè yo, paske yo viktim plis pase nou. Paske fòk nou al wè yo, paske nou gen ti manje lakay nou, ti manyòk, nou pa gen lòt bagay, men ti manje sa yo nou gen yo. Fòk n al wè yo, nou pote manje pou yo, nou pote bèt, sa e lòt bagay nou pote, lòt ti bagay ki ladan yo, ti zoranj si, ti sitwon, grenadya, nou pote. Bèl bagay, pou n al wè moun Pwent Sab nou yo. E moun Pwent Sab yo bay yon bèl patisipasyon nan lekòl nan Palmis lan, e nou menm nou leve an plen tou. Tout moun pa t konnen, men tout moun yo pa reyini ansanm. Gen anpil moun dèyè toujou, ban m fon ti bak. Fon ti bak, fon ti bak. Gen anpil moun dèyè toujou. A bèl madanm, bon nou cheri. Gen anpil moun. E moun yo. Ay, wè, se nan voye mache, al chache l. Gen pot bokit, zaboka. Tout bagay nèt. Hein? Nou pa la. Konn. Moun yo tout pa prezan. Nou pral wè Pwent Sab. Nou pral wè kòman Pwent Sab ye, men se sa n genyen, se li n ap pote. Nou pa gen lòt, nou pa gen diri, nou pa gen lajan pou n ba yo, men nou gen manyòk, nou gen lòt bagay, nou pral wè yo. Nou pral wè kòman yo ye. Sa se moun an Palmis yo ye. Gen dèyè toujou.